tante yo, nou pa reyisi. Kontre le kou di je, nou manke son gòl. E jwè nou yo tou, nou te gen ki blese yo tou, vin pa kapab reponn tak o tak. Bon, match la fini 2 a 1, paske m te di nèg yo a la mitan, fòk nou, omwen fòk nou genyen violette pour l'honneur. Paske nou pa kapab fè 5 gòl, men fòk nou omwen genyen violette pour l'honneur. Bon, sa fini. M panse m felisite jwè yo, m felisite piblik la. E nou pral prepare nou pou dezyèm tou. Ok, mèsi. Kòman w te wè advèsè a jodi a ki se Violette? Bon, alò, Violette, mwen menm, m gen anpil respè pou jwè yo, paske yo gen de jwè ki fòme. Yo gen antrenè, yo gen yon staff teknik ki kòrèk, e yo gen de dirijan tou ki solid, ki pa pè depanse pou ekip la. Men, match ale a pa diferan de match retou la, donk de tout match, sa ki rive nou. Nan match ale a, nou te fè pakèt erè, nou ankese 3 gòl, men nan match retou la, nou fè mwens erè. Byen ke se sou premye gòl nou pran se yon erè, men aprè nou vin konsolide erè yo, nou vin genyen 2 a 1. M panse ke nou te fè yon trè bon pakou, nou tèmine avèk egalite de pwen avèk Baltimore, de mèm pou ekip AFC a. Pou dezyèm tou a, kisa nou kapab espere, kisa fanatik Triomphe yo ka espere nan men ekip la? Bon, pou dezyèm tou la, fòk premyèman ekip dirijan yo chita pou yo redefini objektif ekip la, pou yo chita a jwè yo, paske gen yon pakèt deriv ki te pase kote jwè ap fè manifestasyon yo pa touche, staff teknik ap fè manifestasyon yo pa touche. Donk bagay sa yo, fòk ekip la gen lapè. Fòk nou si e sèten ke a lantrènman, jwè yo tèt frèt. Ant dirijan e jwè yo, gon amoni. Ant staff teknik e dirijan yo, gen yon amoni, yon fason pou ekip la li menm, li reprann chemen teren li avèk tèt frèt. Politik la, nou pa kòmanse ak ekip la, nou wè ekip la ouvri reponn, donk nou wè ke nou kontinye pakou a rèdman. Donk èske avni w defini nan ekip la? Bon, se pa yon kesyon de avni defini ou pa. Depi lè nou kòmanse, depi lè match yo kòmanse ap fini, yo te mande mwen èske m prale. Men ou konn wè m ap travay nan federasyon an. Epi federasyon an gen pwoblèm pèsonèl. E ke mwen menm mwen te di yo, sa depann de estrikti ekip la genyen, m ap kontinye avè yo. Men si nèg yo pa restrikitire ekip la, a lantrènman pou m gen, pou mwen menm lè m vin la m konnen pa gen pawòl anpil. Epi atè m ap vin sezi balon pou vin pran materyèl paske antre ekip p ap antrene, jwè foutbòl p ap kanpe kote yo p ap antrene paske yo pa touche. Moun ki nan staff teknik p ap di ke pa gen antrènman paske yo pa peye yo. A se moman m ap rekòmanse avè yo. N ap òganize ekip la, dezyèm tou la pou fè pi bèl figi. Ki kote ou wè ekip Triomphe la gen feblès? Bon, alò se pa feblès nou gen mankman. O nivo de latak, nou manke youn ou de bon eleman. O nivo milieu teren an tou, nou manke youn. E o nivo lateral nou yo, nou bezwen de bon toujou. Pa gen pwoblèm.